konferans pou m remèsye la Grann Chin, pou m remèsye peyi Larisi. Poukisa? M te di nou, nan yon konferans ke m te bay, Pitit Desalin te ekri la Grann Chin. Nou te ekri peyi Larisi pou nou di yo pa okipe gouvènman sa a. Yon gouvènman dekriye, yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman dopresè, yon gouvènman ki o sèvis de loksidan. Se pa bandi ki bloke peyi a non. Peyi a te gentan bloke pou grangou, pou dola moun yo pran e pou gaz yo pa jwenn. E jodi an, tout sòlda w tande ap mande pou voye ann Ayiti, e pa pou sou baz moun ki gen zam nan men yo non, se pou Ariel Henry atake advèsè politik li. Ariel Henry pa menm gen sòlda yo voye pou li. Gade sa l ap fè nou devan anbasad la. Gade sa l ap fè nou nan lari an. Ebyen, nou vin di Lagrann Chin oubyen peyi Larisi pa okipe gouvènman ayisyen k ap endui yo nan erè, k ap di, o, peyi an pa ka dirije, alòske yo te di yo gen kontwòl sitiyasyon an. Jodi a yo di se moun ki gen zam ki fè yo pa gen kontwòl sitiyasyon peyi a. Se pa vre. Se pou yo di pèp ayisyen nan tout entegralite l kanpe pou yo bloke gouvènman an, paske yo di gouvènman sa pa gen plas li la. E m ap di. Peyi sa yo, toutan Ariel rete nan tèt peyi an, peyi sa an p ap janm an pè. Answit, m wè peyi Larisi byen avèk la Grann Chin, yo gon dimansyon pou yo konprann sitiyasyon an. M wè yo dekouvri, yo di, gouvènman sa a pa ka dirije peyi an. Wi, se vre. Pèp ayisyen, m vin la maten pou m di nou, batay n ap mennen an, li yon batay politik, li yon batay ekonomik e li yon batay diplomatik. Piga ameriken konnen avèk gouvènman sa a, yo ka fè sa yo vle tankou a lontan non. Ou panse yo pran desizyon vin fè nenpòt bagay nan peyi an, yo pa kapab fè sa ankò pèp ayisyen. Pèp ayisyen, pitit Desalin yo, nou chèche vrè alye pou n fè kò ak yo pou n goumen. Alye sa yo p ap lage nou nan wout. Alye sa yo p ap ban nou lòd. Alye sa yo p ap enpoze nou. Nou bezwen vrè patenè. E m ap repete l ankò, m te di sa lòt jou, ameriken yo, ou pa ka itilize gwo baton jodi a. Se pou nou wè nou pèdi kontwòl sitiyasyon an. 1, pèp ayisyen an soti an mas, ya nou wè. 2, batay diplomatik la nou antre ladan l. 3, loksidan, tout moun dekouvri jodi a se yon mantè w ye. Pa gen anyen w ap fè pou nou. E nou wont sa kòm vwazen nou. Nou pa lènmi avè w, men n ap pran wout nou, n ap pran desten nou. E nou deside gade tout moun je nan je. Se sa nou vin fè maten an.